Oh, no, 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 no. Ay, ay. Konpè, tout bagay yo chanje nèt wi. Ah, nèt, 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 nèt. Tout bagay chanje nèt, tonnè. Men, m gen enpresyon, si zèb pa t gentan fè yo t ap chanje zèb, yo t ap met yon lòt bagay nan plas zèb, pou bèt pa t jwenn anyen pou manje. Woy, ou wè, mwen di se son jou lendi m tonbe konpè. Ou menm konpè. Men, konpè, menm samdi t tonbe li t yon jou madi l tonbe kounye a. Tout tradisyon fin ale. Nèt. Konpè, nou kòmanse bagay la, boutèy la kòmanse. Fò nou rele. N ap rele, n ap rele ti gason. Atoumi! Lè ti tonton. Gade, ale nan boutik devan an. Wi. Nou deja gen monnen la. N ap plen, n ap plen konpè. N ap plen konpè. Di yo plen sa pou nou tande pou monnen an. Plen. Plen li pou nou. Epi kounye a m ap tann ou tande, m konnen w al jwe. Kounye a m ap vini, kounye a m ap vini. Si w al jwe m ap fout leve yon wòch la, lage sou kou w tande. Yo, jodi a m pa nan kaka non papa. Depi maten m leve m pa sou anyen la menn mwen m pa nan jwèt jan l vini m ap pran l wi frè m. Ah bon bon jodi dimanch menn blòdè pa blòdè pa ka fè yap menn ah. Pa gen pa gen anyen nan baz non menn. M dekouraje menn finalman genlè mwen e telefòn. Kleren nèg pa ka bwè non frè. Se telefòn mwen pral plane la wi papa. Pa gen telefòn k ap plane jodi a e jan l vini an n ap fè l wi menn. Jodi dimanch fò nou jwenn yon bagay pou n distrè nou menn. E jan m di la e patnè m. Jan m di la e sa m ap fè. E yo piti m balo m balo. Sa k nan men w la frè m? On bagay tonton m voye m achte devan la. Ki tonton misye ap pale nou de li la menm? Sa l ye, sa l ye? Kleren. Kleren? Wi. Jodi dimanch misye pot kleren menn. Ban m sa, ban m sa. Ban mwen papa. Al ba fout on kalòt la, nou pa frape w la menm. Al chache tonton w lan. Al dèyè tonton w lan. Kisa sou mwen anpil frè? Jodi dimanch wi papa. Wi menn, jodi dimanch wi papa, fò blòdè. Bon Sen Michel la papa. Ay bon sòs. Konbyen dat m voye ti gason la, li pa janm vini. Ou menm konpè. M rayi mande moun sèvis. Ah, sa fè pito nou te leve pye nou nou t al achte afè nou. Lè nou k bezwen. Mwen, pito m te rele moun nan pou l al achte. Tonton, m rive devan an, yo ban m de zo kleren, yo pran kleren nan men m. Kote kleren m voye? On kleren ou achte? Yo pran kleren nan men m. Kiyès ki pran kleren nan men w? De gwo nèg konsa, tonton, m pa ka fè anyen, m ale m gwo wòch. Bò lakay nou pa ka fè gwo nèg. Si gen gwo nèg, se nou k gwo nèg bò lakay nou. Nou prale konpè. N ale. N ale m al moutre w nèg yo, tonton, n ale. Èske w panse yo la toujou? Wi, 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 wi. N ale konpè. Men nèg yo, tonton, men nèg yo. Men nèg yo. Wi, m te di n t ap vin a tonton m pou nou. M te di n t ap vin a tonton m pou nou. Men, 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 tonton. Men. Chache wòch toujou, ah. Epi mwen m ale pou so pa ben mwen. Mwen m ale mwen. Mesye gwo bagay, y ap pale de san wi. Sa k gen mesye? Se mwen menm ki pran. Èske se ou k fout pran kleren? Ah non monchè. An nou wè men jan pa menm kont ou menm. Nan lè gentan fini. Nou konnen sa n ap fè. Men sa pou nou achte. Sa pa kont non, sa pa kont non. Mwen ap pase mizè nou tande. Sa pa menm kont non. Aba.